kòm ou konsa, Senyè? Ah, byen ba. Purchase your tracks today. Cheri, kòman w pase jounen an la? Ah, anfòm, cheri. Ou konnen depi w nan vi m fò m anfòm. Konnen poukisa w pa gen mennaj? Mwen menm m pa gen mennaj non, cheri. Nou pa janm gen mennaj nou menm gason ayisyen. Se sa cheri, m gon bagay mwen chape pou m ba talè. Tande? Beats by SV. Bonswa. Bonswa. Kòman nou ye? Purchase your tracks M anfòm. today. Cheri, sa w ap fè la? M kanpe. Ou kanpe? Sa demwazèl sa ye pou ou, cheri? Pale rapid non! Ou vle konn sa m ye pou li? M se mennaj li. Oh, ah bon! Ou se mennaj li? Mwen menm, mwen menm e M se ti kenkenn li, m se ti kenkenn li. Mennaj ou ye tou? Wi. Te kote pou kote mennaj? M te di w m pa t gen madanm. Men ou te di m ou pa gen mennaj, e sa w te di m talè? Ebyen ok, ok. Pa gen pwoblèm ti cheri, nou pap fè sa fè pil pakèt diskisyon. Mwen renmen Sondji, ou menm tou ou renmen Sondji. Lò la pase, lò la pase, m pa renmen w ankò. Ban m di w, kòman fè lè m nan pase a? M pa konprann. Ah, depi maten ou te vin. Poukisa w souke l konsa, ou sakaje Depi maten ou te vin kote m, pa t vin kote m, se kounya menm. Ban m di w, ban m di w ti cheri, nou pa nan pil pakèt pale tande. Kòm semèn nan li gen 7 jou ladan l, n ap separe yo ansanm. Paske si nou toulède renmen Sondji, nou pa ka, e mwen menm m p ap kite l. Mwen menm m p ap kite l tou. Ebyen, n ap separe, n ap separe semèn nan. Fè ou fè sa. Kisa w panse cheri? W ap pran 3 jou, l ap pran 4 jou. Ebyen pa gen pwoblèm non, ou menm ou gen pwoblèm? M pa gen pwoblèm. Ebyen pa gen pwoblèm. Kòm cheri, m prale anba a kote yon moun, n ap wè pita. Depi w vini. Ebyen ok bebe. Si madanm mwen vle m ale tou wi. Paske ou konnen 4 jou l genyen, mwen menm 3 jou genyen. Ah ebyen ok dakò. Non m espere, èske w p ap dakò? Wi, men si jodi a e jou pa m li ye, m pa kwè n ap ka ale non. Ebyen ok, demen si Dye vle. Demen si Dye vle m ap tann ou ok bebe. Mwah. Yes, chérie. Ok. M ale wi cheri doudou. Dakò, Ok, dakò. Dakò. E sa, e sa, e. Li gen movèz espri sou li. Wi, w ap pase m nan betiz fi a, pa vre? E timoun yo, kote m te ka nan madanm, li gen movèz espri sou li, cheri. Wi. Bon, talè. Pase devan, cheri. Suspicious beat la. Pa bezwen mil pawòl, ni twòp literati, ni anpil lirik dwòl pou evite rati. Lè m pa tande w, lè m pa wè w, on senp kòman vati ka sèvi de petwòl pou motè an nou pati. Wow, sa plis ke love, yeah, sa plis ke love. Wow, sa plis ke love, yeah, sa plis ke love. Wow, sa plis. Mwen toujou di kòmsi lè w kòmsi m pa di m fin konnen w ase byen non, men m santi m gen twòp tan avè w cheri fòk nou ta marye, ou konprann sa m di w? Cheri, m t ap trè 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 kontan si nou ta marye. Ban m di w cheri, ou panse pi devan m p ap gen pwoblèm avè w? Ki pwoblèm ou pral gen ansanm avè m cheri? Bon m renmen w, mwen renmen w, ou renmen m. Pa gen okenn pwoblèm. Non, ban m di w bagay, ou ka renmen m, m renmen w, men jalouzi a se bagay ki fèt anpil. Cheri, depi m konnen yon bagay p ap fè w byen, mama p ap fè w li. Love, yeah, sa plis ke love. Mama, sa k gen la menm? Sa wè k genyen? Non, sa vle di la ou kanpe a yon nèg la devan m nan konsa menm? Kanpe a yon nèg e alòs? Ann separe, ann separe. Kòman ann separe a? Ann separe men. Yo! Lage m w ap vin di ann separe, ann separe w la. Kaka mesye, yo sa k gen menm? Sa w gen? M ale tande, m ap pran w lakay tande. Al fè wout ou. M ap pran w lakay. Al fè wout ou. Sa e madanm mwen li ye frè. Cheri vini. Bay m rekonèt li menm. Bay m rekonèt li menm. Non ale cheri wap vini.